Yo mete pye yo atè, epi tout bagay ranvwaye. Donk, èske y ap konpoze ak yo? Èske y ap mete yo okouran? Donk, finalman, il n'est que d'attendre, on attend. Men anpil moun te fè kenken an pou al nan seremoni an. Lè m ap gade devan kay senatè Lambert a, pa gen kote pou pike zepeng. Anpil gwo pèsonalite. Men seremoni an e pa lakay li li t ap fèt. Marie Denise Claude, bon, moun ki vin mete ti poud, ti manko ti poud. Yè swa tout moun te lage nan makiyaj. Moun k ap di kòl sa pa ale avèk, ou konprann, soulye sa, moun k ap di men ki sentiwon pou mete prezidan. Anpil moun, moun yo t anpil. Ben, donk, lè kaboula w la pete anba a la, m wè tout jounalis, sitou ti mesyedam an liy yo, atè yo te kouche. Yo genlè voye di prezidan anba a pa bon, anba a pa kòrèk, seremoni an ranvwaye. Men yo di y ap fè l maten an kanmenm. Yo di maten an seremoni ap fèt. Wè pa wè, antèman pou 4 an. Donk nou pa konn si gen yon kout fil ki bay. Paske kòm Babekyou di yon kout fil sèlman ka chanje dòn yo. Nou pa konnen si gen yon konpozisyon nan telefòn ki fèt pou ka konnen ki plas pa misye sa yo menm, ki wòl y ap jwe. Paske yo menm yo se poto mitan. Nan jan peyi a ye la, peyi a, ann di peyi a nan men. Peyi a nan men yo. Non, yo menm depi yo di yo bay, yo fè l. E lanmò 100 jou al ranmase anvlòp yo. Hein, al ranmase anvlòp yo yè, nan mache taba. Pa gen jwèt. Tout sa yo te takse w, w ap fè wondon mwa fèk gade w. Se swa w bay sa yo te di w la oubyen w kite sa. Ou kite sa paske li menm se pa yon plenn nan li. Y al ranmase anvlòp. Mwen lapolis ap pase epi ekip la menm ap ranmase anvlòp yo. Ou konprann? Nan mache Kwadèboukè a. Yeah. Donk, dezakò total kapital, PRR. Nan mitan ekip gouvènmantal la? Wi, dezakò total nan mitan ekip gouvènmantal la. Lagè deklare ant Ariel Henry, Reynald Libérus, Rockfeller Vincent e Bedford Claude. Si sekretè jeneral konsèy minis la akize premye minis Ariel Henry kòm kwa li ta enplike nan sasinay ansyen prezidan Jovenel Moïse epi egzije demisyon l, minis jistis ak sekirite piblik lan sou bò pa l ekri direktè jeneral polis nasyonal la pou l raple l li se chèf li, kote li pa gen dwa pran okenn lòd ki soti nan Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la, CSPN. Enben, si moun ki, selon sa w di, enplike nan asasina a, yo repran pouvwa a, byen yo t ap goumen pou li depi yon bon bout tan. Lòt ti malere yo, pa bezwen kite yo ap fè madigra anndan penitansye a. Se voye tout ale, Ariel Civil, kouman rele lòt la ki te nan tèt Katim nan, epi Herard, Herard kòman? Dimitri Herard, epi mete chapo ba devan kolonbyen yo pou sèvis randi, epi fè yo tounen lakay yo, epi ba yo kèk jèb flè, bay fanmi sa k te mouri yo. Epi misyon akonpli. Kounye a pa gen nan kesyon fè maji kriti. Ou konprann sa mwen di w la? Si yo sispèk ou, yo rele w, epi ou kanpe sou pyedestal, ou di w p ap fè yon pa kita, yon pa nago, men ti malere yo menm menm. Politik nan pouri a, fò nou fè yon kanpe l. Fò nou fè yon kanpe l finalman, debleye penitansye a, di Dimitri Herard tounen nan aktivite li, epi Ariel Civil, si w ap tounen, tounen, kòm Ariel te deja gen plan pou l al fè jaden ni, tounen, epi al prezante eskiz bay fanmi kolonbyen k mouri yo, epi sa k la yo, prezante yo eskiz, epi misyon akonpli. Mèsi pou sèvis randi, e sa k pèdi kòb, moun Montay Nwa te pran kòb, si n ap fè yon jan pou n restitye yo, paske yo te travay pou sa. Ou konprann sa m di w la? Yo te travay pou sa, epi fè yo tounen lakay yo. Epi afè klase. Afè klase, menm jan nou pa t konn ki mò k te tye lanperè. Nou pa t konn ki mò k te tye Jojo. E se sa. E, an tout lojik. Kisa pou Èske m di yon bagay la k mal? Ebyen pa kite nou. Li lè pou n sispann se sa k fèb yo nèt pou n ap fè soufri mezanmi. Donk, sa k pi fèb yo, ebyen di yo nou fè yo gras. Paske moun ki t ap goumen pou bagay la, yo pran bagay la. Donk, nou menm nou te bay kout men, nou pèdi kòb, yo pran ti kòb la podyab. Nou travay pou li, yo pran l nan men nou. Nou pa bezwen chita la, e sitou yo t ap plenyen di gen chalè, yo pa abitye a jan de bagay sa yo. Lage yo pou yo tounen lakay yo, epi fè yon lèt deskiz pou fanmi sa k mouri yo. Konprann? Epi menm jan nou poko janm konn ki mò k te tye lanperè, petèt yon jou si n a konn ki mò k te tye lanperè, n a konn ki mò k te tye Yoyo. Men yon bagay la pati la klè. Pou Yoyo menm nou genlè p ap janm konn ki mò k tye l. Antouka, pakè ou kabinè denstriksyon li kontinye ap tande moun ki gen pou wè ak sasinay Jovenel Moïse. Ansyèn premyè dam repiblik la, Martine Moïse, dwe prezante l douvan chanm kriminèl nan palè jistis Pòtoprens nan dat 20 septanm k ap vini la. Se sou lòd jij enstriksyon Garry Orélien nan kad ankèt l ap mennen sou sasinay Jovenel Moïse. Moïse, ansyen prezidan peyi a. Jij Orélien te adrese demann sa bay komisè gouvènman jiridiksyon an. Bon, kounye a, nou pa konnen si fwa sa l ap disponib, paske m sonje menm jistis sa te voye rele l pou al bay kèk detay sou yon videyo 10è 13, 10è 15. Jou envitasyon an, se avyon l te pran pou l al Latirki. Sa menm yon eskiz pou majistra a. M pa konn kounye a kòm sa e mare l. Nou pa konnen si l ale. Il n'est que d'attendre. On attend. Menm si Ariel Henry te pale nan telefòn ak Joseph Félix Badio, sa pa vle di li enplike pou sa nan asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Nou t ap site deklarasyon sekretè egzekitif rnddh la, Pierre Espérance. Toutfwa, defansè dwa moun nan fè konnen pa gen okenn moun ki sou tèt lalwa. Lajistis ka tande tout moun nan kad dosye sa, sitou Joseph Badio ki se yon eleman enpòtan nan ankèt la. Talè Joseph ap vin pran wòl konsiltan l. M poko konn se pa ayewopò y ap lage nan men Joseph non, paske yo konn abitye. A chak fwa gen tranzisyon konsa, Joseph e nimewo 2 ayewopò a l konn ye. E donk si yo bouskile, si y ap, m tande gon van k pral fèt pou chavire tout moun. Talè la, ap di Badio tounen, tounen vin nan pòs li. Vin nan pòs li, li pral jwe wòl nimewo 2 ayewopò entènasyonal epi tout bagay fini. Jan bagay la prale la, bagay, tout bagay prèske kaba wi. Li teknikman enposib pou Digicel tande sa ki di nan yon konvèsasyon sou rezo a. 2 kliyan konpayi telefòn nan pote presizyon sa aprè ansyen komisè gouvènman Pòtoprens lan te deja ekri l pou mande l relve apèl telefòn ant Ariel Henry ak Joseph Félix Badio, yonn nan prezime entelektyèl sasinay prezidan Jovenel Moïse yo. Toutfwa, Digicel pwomèt pou kontinye kolabore ak lajistis selon sa lalwa di. Jwèt la gate nèt, si nou pa ka konn sa k te di. Lè w envite m poutèt m te pale ak yon moun, se pa pale ak moun nan ki esansyèl, se kisa m te di ak moun nan. Petèt nan apèl lan, se Premye Minis Ariel Henry gen dwa di Badio, an pa m tande yo tiye prezidan an. Èske w konfime sa? Kòm ou menm ou tou prè a. Ou konprann? Pwobableman e sa l di l. E nouvèl la vin nan zòrèy li, li mande Badio èske se vre? Donk si w pa gen mwayen pou konn sa yo te di, envite a vin tounen yon tentennad. Kòmsi moun ou envite a pral met vant l atè, si l te di yon bagay ki grav e l konnen ke pa gen mwayen pou w tande sa l te di a, kòmsi l pral di w verite sa l te di. De tout fason, patizan li yo kontinye ap reklame jistis pou ansyen chèf leta a, Jovenel Moïse. Madi 14 septanm nan, yè, yo te plizyè dizèn ki te manifeste devan ministè lajistis ak sekirite piblik la. Yon lòt bò, pwotestatè yo esprime soutyen yo ak Rockfeller Vincent, minis jistis la, kote yo menm lonje dwèt jouda yo sou premye minis Ariel Henry nan asasina Jovenel Moïse la, pandan yo mande chèf gouvènman an mete l disponib pou lajistis. Malgre premye akò ki jwenn ant yon gwoup nan opozisyon ak sosyete sivil aktyèl ak Ariel Henry, premye minis lan, plizyè lòt gwoup oubyen inisyativ ki t ap pare yon akò, travay sou yon pwopozisyon akò, yo menm yo kontinye ap diskite pou pèmèt se akò pa yo a ki pase, alòske pa gen okenn akò politik k ap siyen san li pa enplike sektè kolektivite teritoryal la, se pozisyon federasyon majistra yo, kolektivite yo se pi gwo moso pou rekanpe peyi a, daprè responsab FENAM yo. Alatèt FENAM nan mande tout majistra yo rete mobilize paske yo pare pou konbat kèlkeswa akò ki jwenn san patisipasyon kolektivite a. Antouka, gen Kolektif Edikatè pou Renouvo nan Edikasyon nan peyi Dayiti sere manifeste egalman yè 14 septanm nan devan lokal ministè edikasyon nasyonal nan Dèlma 83. Objektif leve kanpe sa a se pou kontinye egzije lajan plis pase 5 lane salè pwogram SUGO yo di leta dwe yo ak lajan sibvansyon kovid 19 la leta te pwomèt direktè lekòl avèk pwofesè yo, san bliye sibvansyon ministè edikasyon nasyonal te pwomèt pwofesè lekòl viktim nan katye defavorize yo. Maten an nan diferant ribrik nou yo, kòm dabitid, se toujou avèk madam Chrisnette Saint Georges, depi nan UHM, Inite Idwometewolojik peyi.